M pa konprann. Depi maten ou pran lari an, kounye a w ap rantre? Ou konnen nan studio m t ale te gen anpil moun. Studio te ale? Kòmsi Michel, ou fè kòmsi lè m al nan studio a m pa konn pran sa kòm dabitid. Tèt ou pa t bon jan l te ye a, m pa wè l te gen anyen non mwen menm. Babe! Sa w gen la? M pa konprann ou Lee. Babe! Ou pa bo m! Kòman pou m bo w la? Ou pa konnen m gen madanm? Je w pa manke pa chèch. Ou gen odas tou. Ou pa konnen m marye a Laurie? Ti maryaj kontra w la, e mwen menm sa m ye pou ou? Depi kilè nou ansanm? Depi kilè nou nan, mwen menm avè w nou nan yon relasyon? Di m. Bonsoir. Bonsoir. M ka ede w? Anfèt, sa fè lontan m ap mache. Epi, ou se premye moun m wè ki chita la. Ou abite nan zòn nan? Bon, a vrè di, m ka di sa, men m vin pase kèlke jou avèk yon gran sè m. Ah, ok. Michel, M pa timoun piti, m pa tankou Lori ou pran mare nan pye tab la. M se fanm ou, e nou ansanm depi lè nou gen 16 an. Pa bliye l antre l byen nan kran nou. Nou nan twòp konfyolo, pa bo m. Pa bo m ki bo? Pa mwen menm. Eh eh. Ok, m ap tann apèl ou. Ok? Yow m pa nan bonswa avè w frè m. M te di w sa ou wè devan lajan m pa janm nan tenten ak moun. Ou wè tout sa w ap di yo la, se radòt w ap pale. Ou gen jiska minwi. Ou tande m byen? Minwi pou ban m kòb mwen. Sinon gade m ap plen bouda w menn. Ou kòmanse gate sanm menn. E wè w wè m ou pa konnen m wi. Merd! Mon chè, m kite telefòn nan. Kaline. Sa w vle di la? Se pa sè m ou ye? Sè m ou ye. Sè m. Talè, nou anmède moun tout jan, nou anmède moun tout fason. Mwen menm franchman mwen ta renmen konn kòman w fè konn adrès isi a wi. Pa gen anyen yon moun bezwen ou pa jwenn li. Pa gen yon moun bezwen ou pa jwenn li. Ebyen n ap espyone m. Mwen menm sa m ta renmen konnen se kisa w vin fè la. Vin pale w de manmi. Ou vin pale m de manmi. Manman m mouri depi 5 an wi. Pale m de manmi. M gen manman? Ou wè m sanble yon moun ki gen manman? Kòman w pa gen manman? Madanm, chache travay ou fè tande. Posib madanm. Nòmalman fò m ta al di jenòm nan. M ap rele. Alo? Bonswa. Bonswa. Ou pa wè kiyès? M pa wè kiyès non, se kiyès silvouplè? Se Wencha. Ah Wencha! A vrè di, m panse ou pa t ap janm rele m, sa fè lontan. Bon a vrè di, pa lontan men kanmenm, m t ap tann apèl ou. M panse w t ap fè l men ou pa t janm fè l. Wè, m panse w te jwenn kay la yon lòt kote, petèt. Non, se pa sa, se jis ke papa mwen pa t ban m tan. Ou anfòm? Bon, m pa ka di ke m anfòm nèt, men gras a Dye, m gen sante. Ok. E ou pa mande m si m anfòm mwen? E, sa w ap tann pou mande m li? M kwè depi lè m te wè w lan, m t anfòm. Vrèman? Wi. Waw! Byen ke, byen ke, atan, byen ke m pa t konprann jan w te kite m nan. Se pa fòt mwen, se ke yon zanmi m ki m te wè, donk m te oblije al salye l. Se sa k fè mwen te deplase. Ou panse n ap ka wè jodi a? Ou panse sa? Anben, ok. Ou vle m vin lakay ou oubyen w ap vin jwenn mwen nan wout? M ap vin jwenn ou paske, dakò. M pral pran kle machin nan epi m ap vin jwenn ou. Dakò. Oh oh, Ley. Sa w fè la a? Oh oh, pa vin la fò m vin mete chita deyò. Pitit, nan ti foto m ap fè la, m fin distrè, m bliye si w ap vini wi. Avanse pitit ban m chita. Ey, depi w vin lakay la ou pa janm vle antre ou menm. Ah, pitit ou konnen m pa ka rete twòp. E moun nan wout mwen ye pitit avan mouche a pase. Ou pèche yo vre, ou pèche yo e avan Michel pase la pitit pou l wè m anndan lakay ou la, s on lòt, s on lòt dezyèm chyen pitit. Sa k gen la? Pitit, yè m pa t konprann vwa w ditou. Se paske Michel te la wi ki fè m pa t sòti vin kote w. M pa t konprann tout sa w t ap eksplike m yo menm non. Ki pwoblèm ou gen la menm? Ah, menm si w te vini ou pa t ap jwenn mwen paske m te sòti tou. Kisa w te genyen menm? M pa konprann vwa w menm menm non. An palan de sa, m pa konnen si sa ap deranje w, m bezwen fè de twa jou lakay ou a, m ap kite lakay la wi. Mezanmi, bon, m pa konn sa pou m fè nan ka sa non, menm si Michel fache, m oblije voye zanmi m wi, m pa ka kite w nan lari. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm sè m. Bon, ki pwoblèm ou gen la? Te kwè m pran nan yon antrav, m oblije kite kay lan. Se yon demwazèl ki ret bò lakay lan k ap rakonte m yon istwa. Bagay biza nèt. Sa w konnen, li renmen avèk yon ti gason. Sa vle di yo renmen ak ti gason depi tou piti. L ap rakonte m istwa lan kounye a. Men, ti gason an li menm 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 marye avèk yon lòt fi. Epi l still toujou ret nan relasyon avè l. Oh, kòman sa fè fèt? Bon, li konnen ti gason marye yon lòt fi, li rete nan relasyon avè l. E sa, e sa, e sa m pa ka konprann nan, li toujou rete nan relasyon avè l, epi l zanmi avèk dam ti gason an marye a. Non, la m vrèman pa konprann. Kòman li fè zanmi ansanm avèk dam nan? O mwen m wè sa dwòl, men, talè, m pa konprann. Jenòm nan, li pa renmen l vre oubyen m pa twò konprann. Jenòm nan still toujou avè l, l avèk lòt dam li marye a se pa piti oubyen m pa konnen poukisa l marye a lòt dam nan, men li still toujou renmen ti dam, ti zanmi m nan. Gason visye, gason ayisyen pitit, e kèk pou rezidans wi l marye a fi an la. Oubyen paske l wè fi an gen kòb. Ka kèk vye bagay, m pa konnen tou. Kounye a ti dam nan pa vin rakonte m sa, mwen menm m ap ba l konsèy, ebyen l al rakonte moun lakay li sa, yo panse e mwen menm k ap gate l, moun yo kòmanse ap joure, bagay sa nan sa nan, yo di e mwen ki fè l renmen l, kounye a paran ti dam nan di y ap voye manda ban mwen. Kounye a m ap kite lòt bò a. Konsa ayisyen an brav. M di w, mesye a marye malgre sa li ret nan relasyon an wi. Kounye a la moun yo e ou yo jwenn mwayen pou yo akize? Yo di e mwen k ap gate l, e mwen k dis, e mwen k dat, poutan gade wè tifi a, lè w frape vin nan tèt li, fò ta di se yon tanbou k fouye nan raje. Franchman, mwen m pa ka fin konprann istwa sa non. E timoun nan, li granmoun pase m wi, li granmoun pase m. Epi moun yo ap ban m cho. Yo si tèlman ap ban m cho, yo di y ap fè lapolis arete m, m ap gate, lè m fè tifi a al nan ti gason. Y ap ban m chalè, m pa ka ret lòt bò a non. Sa m ta fè la, sa m ta fè la, ebyen. Kòman sa w ta fè a? Lori, pa gen lechwa ke menm lè Michel t ap pale fè tout bagay, se pran m mennen, ban m fè de twa jou lakay ou an atandan. An atandan m bwote bagay mwen, m chache yon lòt kote. Ou konnen kòman Michel ye deja, fò m mete Michel chita, fò m eksplike Michel sa, kisa w te gen ak kisa w pa t gen avan m vin avè w. Ou konnen l p ap tande w. Depi l jwenn mwen, l pa ka mete m deyò. W ap jis annik fè m vini, li p ap mete m deyò. Ebyen. Sa w panse si m vin chache w aprè demen? Bon, etan done ke bagay la yon ti jan cho, m p ap dòmi lakay la aswè a non. Kote w ap dòmi menm? M poko konnen non, m ka dòmi meyòt kay yon moun. Mezanmi ley, kay yon moun, ou konn moun nan, ou annik di w ka dòmi meyòt kay yon moun nan. M pa menm konnen l byen menm. M jis mande l, li di m petèt. Men kòm m konnen Michel potko okouran menm, ki fè m pa tou di w m ap dòmi lakay ou aswè a. A sa k gen nan peyi sa pitit ou pa dòmi kay moun ou pa konnen. Sa m ta fè la, sa m ta fè? M te konnen Michel gen pou l al nan vwayaj. Konnen w renmen m, men ou pa bezwen fatige w, Michel ka pa vle m vini, men depi l vin jwenn mwen nan kay la, li p ap mete m deyò. Enben se sa m ap imajine la wi, kòman pou m mete w, paske m konnen Michel gen pou l al nan vwayaj, se nan moman l al nan vwayaj la pou m pran w. Se la pou m pran w. M ap tann lè l al nan vwayaj epi m ap rele w. Sa w panse? M tann apèl ou. M konnen aprè demen li prale Latibonit, li pral regle yon bagay, m ap fè w vini, m ap di l konsa, yo mete w deyò nan kay la oubyen ou gen cho, yon bagay konsa. Si l wè w vini nan ka sa yo, li p ap janm oze mete w deyò. M ap kite kay moun yo, ou konnen apatman an anpil, plen moun ki a fèmen, tout moun ki nan fèmen anndan yo kòmanse ap pale nan bagay la wi. Mezanmi, ou konnen jan Ayisyen ye pitit. M ale pitit avan Michel vin jwenn mwen la pitit, m ale. Wi, ann desann non. Ou mèt ale. Ann desann. Ou mèt ale, m ap tann yon moun la. M ap tann yon moun k ap pote kòb mwen, m pa gen kòb pou m manje. Ann desann. Oh, kòm ou pa gen kòb pou manje ale, pa fè m sa tande. Leve ann ale. Oh. Vini. Oh! Kaline! M panse w mouri, sa w vin fè la? Fè yon dil avè m, a vrè di, fanmi w fin fè yon dil avè m. Bon, ou pa t dwe met pye w la menm non, pase w pase.